Biw, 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 biw! Premye lo, Georgia 51, premye lo, New York 08, zanmi m. Èske m pa di w ou kapab fè m konfyans? Èske m pa di w si w ap jwe avèk Ti Rich Loto, w ap genyen plis, w ap pèdi mwens? Dayè se bon lè nou ka pèdi, men w ap fè plis koze olye w pèdi zanmi m. Se sa k Ti Rich Loto, dwèt majik la. Ebyen yè swa la zanmi, e nou frape, menm jan pou yè maten nou frape, yè swa nou frape, e vle di ou menm ki pa t jwenn chans frape nan ni yè maten, ni yè swa, ni avan yè, ebyen maten an la zanmi m, asire w maten an, paske nou vin avèk pwobabilite ki trè mechan pou maten an. Premye grenn pwobabilite ke ou dwe mete nan tèt fich ou pou maten an la, w ap ajoute pou mwen 06 60 06 60 84 48, 2 grenn boul sa yo la, mete yo nan tèt fich ou pou maten an la. Twazyèm grenn pwobabilite, twazyèm grenn boul ke ou dwe veye plis maten an la zanmi m. Avan m ba ou l, m ap di w ke Pandan wap gade video a pa plede avanse video a paske si wap plede avanse video a ou se youn nan moun kap toujou rate yon pakèt bèl okazyon avèk DG paw la zanmim. Ann ale! E Yèswa la yo ba nou 3 51 79 79 nan Georgia nou fwape nèg yo nan 51 premye lo. Yo ba nou 126 e 25 59 nan Florida, e nou pat gen chans frape yo la. Ebyen nan New York yo ba nou 508 32 23. Nou frape yo nan 08 premye lo nan New York zanmim. Bon, e ou menm ki pa renmen jwe anpil boul, rantre nan nimewo sa la zanmim, rantre nan nimewo sa zanmim, paske mwa mas sa la deja fini, paske jodi a se 30, mwa mas la deja fini la. Ebyen zanmi, ou menm ki ta renmen kòmanse yon lòt nouvèl e mwa, si Dye ve avèk nou, pou met tèt, pou debloke tèt ou, pou peye ti bil ou, pou regle tout ti zafè ou anvi regle, ebyen, solisyon an pa lòt, se rantre nan nimewo sa w ap gade a la. Bon, e avan nou ba w lòt twazyèm grenn boul, twazyèm grenn pwobabilite ou dwe veye plis maten an la zanmi m, n ap di w ajoute nan fich ou 82 28. Ajoute nan fich ou 82 28 86 68 zanmi m. 82 28 86 68. Ok. E mwen se kòm twazyèm grenn boul ki pi frape maten an la. Se 86 la m ap pran. E pi 86 68, e pi n ap ajoute 30 03 pou mwen nan fich. E si w poko abòne zanmi m, pa fè erè sa a, gentan abòne avèk chanèl la. Aktive klòch de notifikasyon pou pa janm rate youn nan videyo nou pou ka toujou jwenn opòtinite pou debloke tèt ou ni maten ni swa lè nou lage videyo pou ka toujou vin gade avèk nou. Pa bliye e rantre nan nimewo sa la w ap gade a la, men ni nimewo sa. E rantre an kontak avèk DG a zanmi m paske se youn nan opòtinite ou pa dwe rate pou w kapab fè koze avèk nou. Ok, e n ap kore pou mwen pou maten an la. N ap kore pou mwen 49 94. N ap kore pou mwen 89 98 53 35. Ah, se konsa n ap kanpe pou maten an. E kòm boul pè, n ap jwe avèk 55 33 88. Pa bliye, ou pa renmen jwe anpil boul. Solisyon an pa lòt se rantre nan nimewo sa la w ap gade sou ekran an la men ni. Plis 509 36 46 69 05. Nou toujou disponib nenpòt kote ou ye a, ou kapab rantre an kontak avèk nou e nou menm n ap ba w plis direksyon pou kapab debloke tèt ou. Ok, nou remèsye ou menm ki pral like, kòmante e pataje. A la prochaine.